Yeah, se pou mwen. Sa m fè la se sa. Sa m fè la se sa. Gade! Ou wè, menm si ou wè, gade yon bèl ti mizik koupe kloure m ap jwe la. Menm si ou wè, wè, sa vle di, m ap travay. Egzakteman. Pou ou pa janm chwazi anyen pou w fè, sèl kole nan mouda w telefòn lan menm, WhatsApp, WhatsApp, vire tounen. Genlè, bon, ban m di w yon bagay, laj ap monte sou tèt ou, lè w bare menn, e WhatsApp la w ap manje menn. Bon, ou frekan anpil wi menn. Gade, wè m, Sa m konnen ou pa konnen non. Sa m konnen ou pa konnen. Kote m antre ou pa antre la. Moun m frekante ou pa frekante yo. Ah monchè, on atis m ye wi menn. Atis ou ye? Sa vle di sa w manje yo m pa manje yo? Ki bagay atis sa menm? An sa m manje ou manje yo? Bon ok, ban m poze w kesyon. Èske w konn manje, èske w bwè kremas deja? Oh, kremas se pa doum sa te konn fèt lakay mwen monchè. Pa doum. Ok. Egzakteman monchè, gwo sitèn. Ou bwè kremas. Egzakteman. Èske w manje pen tranche deja? Pen tranche. Pen makèt, sa yo vann nan makèt yo. Ay se pa pil yo ye lakay mwen menn. Yo, lè m tou fonksyone menn, sa m frekante ou pa frekante la, se yon lòt bagay menn. Pa ouvè kò w monchè. Ok. Èske w manje gato solèy deja? M resi di w bon bagay wi menn. Gato solèy, dat m ap manje gato solèy menn. Gato solèy pa pil tonton m konn achte yo met lakay mwen wi menn. E pa lo, pa bay wi menn. Bon jiskaprezan, si w al lakay la w jwenn gato solèy toujou. Ou kwè pa manti w ban m? Pa manti. Èske w wè figi m make yon moun ki ka bay moun manti? Wè. An! Tonnè boule m panse se yon moun ou te ye wi papa. M panse se yon moun ou te ye. Kòman sa? Monchè, depi w wè w ka di w manje gato solèy, m panse se yon moun ou te ye. Gato solèy. Pa moun menn. Li vin yon sistèm oh. Kisa, sa k pase? Ou di m ou panse moun te ye? Enben yon moun ou ye menn, ou manje gato solèy e moun ou ye menn. Kòman sa? Gade. Pale pou m konprann men gato solèy, malere pa manje gato solèy men. Sa manje gato solèy la? Kisa gato solèy la? Matyè fekal, bay yo, yo bay poul bay nan raje. Sa m te manje a m bliye non an. Chet gad kaka misye vin di m la men chet ou fè m anvi vomi.